Sa k gen la menm? Yo bro, yo bro, sa k gen la konpè apa? A m pa tande w non apa, m poste m nan baz de talè a la m pa wè pyès nèg la non menn. A ba nou frè. Vrèman? Epi m pa tèlman twò nwi la a non. Ebyen m ap tou pase kote w. Ebyen pa gen pwoblèm non tchou, m ap tou pase kote w. Paske m pa tèlman twò nwi plas la non. Ebyen se sa, ou konnen nou pa ka lage baz fò nou vin bay blag kanmenm. Konprann? Kòm m pa tèlman twò lwen, m ap rive kote w. Oke? Apre yon 10 minit, m panse m ap rive sou w frè. Jiske wi menn. Oke frè, m poze m. Maestro Ti Jules. Ban m di w, nesesite vin pou kraze fwaye m. M tèlman vin degraba, moun ki wè m ap chare m. Madanm mwen di mèt ou prepare, l ap tou mete m deyò si m pa al degaje. Se vre m chaje relasyon, men youn pa itil anyen. M te gen yon patwon, men misye pa ret sou mwen. M te vle pran ponya, men m pa gen espwa demen. M oblije ret konsa, tan manyen sa k pa pou mwen. Ret konsa, tan manyen sa k pa pou mwen. M oblije ret konsa, tan manyen sa k pa pou mwen. Pito nan konba, tan manyen sa k pa pou mwen. Enpòtan, enpòtan. E nan baz la m t ap vini la tou wi. E nan baz la m t ap vini paske mwen menm m te chita lakay la, m te santi m an jan raz la tou. M te di m p ap fè anyen, ban m rive nan baz la. Epi pandan m ap rive, m wè tout moun fini. Ah monchè men, jodi dimanch la apa baz la sonm menn, m di ah pa wè pyès nan kolòn mwen yo menm menn, bon m pa konn sa k pase. Wè sa pa fòk kote misye ye menn. Ah li enpòtan menn, paske lè w pa lage konpè a non. Monchè, chaje m konnen e konpè m avè l gen plis alyans nan baz la menn, ou wè sa m di w, m oblije di bon m bay misye yon bri, e petèt lòt nèg yo ka lòt kote ap frite l, di konpè m ye se anba vant la nan m bri lwa ye, bon m bay misye yon bri m konn kote l ye menn. Li enpòtan, li enpòtan frè. Lè sa a baz la p ap kraze menn, zanmi an p ap ka kraze. Ah monchè, ou sa kòman w ap bouje la papa? Ah ou konnen, nèg silans menn, nèg trankil. Ah ou pa ka fè silans non papa, ou konnen kòman medam yo ye nan lari a menn, ou pa di m kòman, èske ou pa gen yon nouvote non papa? Ah medam yo sou stil Lea yo kanpe yo moman an la frè, ou konprann? Medam yo sou stil, se Lea medam yo ap fè sèlman menn. Ah monchè, ou konnen konsa yo apa fè ti stipid la menn, yo gen sa nan yo apa, di ke dèfwa se pa ou pou kòman ou rele w apa pou adrese w apa, w ap kanpe non apa, sitou, ou konnen, akoz de kowona sa menm, bagay sa yo, 10 mèt, 2 mèt de distans apa, moun vin pè rapwoche moun yo apa. Se pa manti vre non frè, men fò medam yo konn sou kiyès pou yo fè stil la menn. Ah, ou konnen, dèfwa tou. Fò yo konnen sou kiyès pou yo fè Lea menn, men se pa sou mwen menm, men non sipèsta tankou m menn. Pou fanm ap fè Lea sou mwen menn. Ah, bout dwèt w ap di yon sipèsta tankou w la menn. Pa fè sa monchè, pa fè sa monchè. Bon mwen m gen 10 dwèt, m pa ka di bagay sa mwen m 2 dwèt, ou manke gwo 2 dwèt. Ah, pa fè sa monchè. Pou w ouvè kò sou mwen, mwen menm kisa w ap di mwen menm? W ap panse menn, w ap panse. Oh! W ap panse monchè. Monchè, se konsa w fè m moute kò m monchè. Oh! De twa jou l bon ankò wi frè. De twa jou mwen m poko wè bon an la non mwen. Oh! Fò wè de twa jou bon. Si gen pou pa fè stil se sou mwen, medam yo pa fè stil mwen, ou manke de gwo dwèt. Sa ka rive m manke de dwèt monchè. Oh, si yo pran souflèt la, kòman ou pral fè remèt li? Oh, m ap remèt li frè. Oh, a kisa ou pral remèt li? Oh, bon m di w m ap remèt li. Ah, mwen pa, m pa. Dwèt yo pa koupe non frè. Non, yo pa koupe, yo pa koupe zanmi. Yo pa koupe, men se kòmsi yo koupe. Non monchè, yo pa koupe. Ah, ah. Se yon ti blese, se yon ti blese m pran nan travay mwen pandan m ap travay men m pran yon ti blese. De twa jou, aprè de twa semèn, m ap nòmal mwen ankò frè. M ap remèt souflèt. E lè m fin bon, m ka remèt souflèt la pou m Monchè, daprè mwen, se aprè m fin manje, si gen pou manje, w a manje, frè m. Kòman sa? Ou pa ka di w sipèsta, monchè. Mwen k sipèsta, monchè. Pa fè sa, monchè. Bon, ou konnen trè byen se mwen k sipèsta zòn nan, menn. Pa fè sa. Ebyen, w ap mande m gè, ou bezwen fè bif avè m? Non, se pa sa non, frè. Ou konn sa trè byen, ou konnen apre mwen se ou. Oh, kòman se apre ou se mwen? Wi, se yon bagay ki trè senp, frè. Se mwen k pou di aprè m se ou menm. Non, li pa ka konsa. Sa di ke fòk ou di mwen menm avan epi ou ajoute tout rès yo, ou pa ka ajoute tout rès yo avan m. Non, li pa ka konsa, frè. Se yon bagay ki trè senp, yon bagay ou trè konn. Men lè w poste nan baz, m pa vakabon non, ava. Mwen menm tou m pa vakabon. Men kote m gen yon rezon nan mwen menm, m sipoze ba w rezon m gen nan mwen menm nan, frè. E ou menm, ou menm tou ou wè rezon w, frè. M gen respè kat kwen peyi a. Ah, mwen m pa di w pa gen respè kat kwen peyi a, men m konn sa trè byen. M se yon nèg pou moun met respè sou non. Ya, sa w di a, m konprann sa w di a. A monchè, on grant lèt ankò frè m. Non, m konprann sa w di a, men fò w konnen se mwen k meyè a, frè. Meyè? Wi, fò w konnen se mwen k meyè a. Non, pa kont non. A di ke lè m fin meyè, w a meyè apre. Non, ou pa ka lage l konsa, jan w ap lage l la pa bon. Kòman l fè pa bon? Non, ou pa ka lage l konsa, bout konpè m. Jan w ap lage l la, bout konpè m, li p ap bon, frè. Li p ap bon, bout konpè m. M p ap dakò avè w non, bout konpè m nan. Non, non, bout konpè m. Tout sa m di yo gentan fin di yo, bout konpè m nan. Non, m p ap dakò avè w. Ou konprann? Si gen apre pou ajoute, w a ajoute, men sèlman tout sa m di yo, m gentan fin di yo, bout konpè m nan. Ya, bay si JPJ la, l t ap esplike w, l t ap di w se mwen k meyè a, frè. A monchè, JPJ yon lòt djòlè ankò. Oh, pa fè sa monchè. Pa fè sa monchè. JPJ w ap di djòlè a menm. Oh! Sa yon lòt djòlè pi rèd. Sa pa konn anyen menm. Pito w fin pale, ou pale petèt ou pa mete misye. Oh, w ap ranse frè. Ou voye kò nan raje nèt menm si w kapab di JPJ pi mal monchè. Kòrèk sa gen pou reyisi nan vil la jan l ye a la. Kounye a ou ta bezwen yon moun pou reyisi se misye ou ta pral pran la. Oh monchè, ou kòmanse ap pale lèd. Ah monchè bro. Non, ou kòmanse ap pale lèd. Non frè, non frè, ou kòmanse ap pale lèd. Se konsa zanmi an ka gate frè. Non, li mèt gate depi kounya. Sa w pale de koze bagay reyisi ou gentan antre nan santiman nèg la se ke nèg la p ap janm manyen nan vi pa l. Kèlkeswa sa k pase mwen avè w nou pa gen dwa gen kèlkeswa pwoblèm non. Men sa ka rive, ou gen dwa pale de yon nèg mwen m pa apiye w, nèg la gen dwa pa nan sans mwen. Lè m deja di w misye m pa kanpe nan bò misye a. Olye de misye banm gran paran epi. Banm di w, nesesite vin pou kraze fwaye m. M tèlman vin degraba, moun ki wè m ap chare m. Madanm mwen di mèt tou prepare, l ap tou mete m deyò si m pa al degaje. Se vre m chaje relasyon, men youn pa itil anyen. M te gen yon patwon, men misye pa ret sou mwen. M te vle pran ponya, men m pa gen espwa demen. Gran paran li menm, li konn bay bon konsèy li menm. Lè gran paran ap pale, ou wè se moun de byen k ap pale. Men sa li menm, dèfwa si l pase kote m, pou l sove yon 1000 pèso, kote l ap jwenn? Non frè, m p ap dakò avè w. M pa di gran paran pa konn bay bon konsèy non. Si m ta di gran paran pa konn bay bon konsèy menm, se ke m pa bon moun. Klèman fò w dakò avè m. Se ke m rayi nèg la menm jan w rayi JPJ a tou. Non, klèman fòk ou dakò a sa m di w la paske bon m deja di w m pa kanpe bò kan misye a paske misye li menm dèfwa jan w wè m di w la se pa lè l pase lakay la pou l jwenn yon bagay nan men m. Ki pwoblèm ou gen a nèg la menm ki fè w pa vle wè l konsa? Bon, di m. Si w nèg pa al avè l menm. Tout sa l fè pa bon pou mwen menm. Epi tout sa JPJ fè menm mwen se yon bagay pou sosyete a dakò avè li frè. Mwen menm, konnen w ta bezwen yon bagay pou sosyete a dakò se JPJ ou ta al pran? Ou pa kouri al pran fwayè l, se misye ou ta al pran? Si po. Si po, men kounye a w tonbe nan espanyòl. Si po. Kounye a w al tonbe nan anglè tou. Sa vle di ke w ta bezwen yon nèg de byen. Se JPJ ou ta al pran? Alèz. E pwoblèm, e m ap toujou gen pwoblèm sa avè w frè. M toujou di w fò w pa gade moun sou aparans menm. Se pa pandan nèg la toujou ap mande w 2 goud 3 goud la pou w ap imilye nèg la pou sa menm. Li pa fè sans menm. M pa imilye moun frè. Ou ka wè jodi a se jou pa w, demen se jou pa l li ye frè. Se byen. Fò w pa fè sa menm. M pa imilye moun frè. Konprann sa m di w la paske lè w imilye yon moun, sèke lè w imilye yon moun, sèke ou pa fè anyen pou moun nan non. Men si w ede moun nan, ou pa imilye l non. Ou konprann sa m di w la? Lè w imilye yon moun, se si moun nan vin kote w epi li nan bezwen, ou pa ede l. Lè sa w kite l ale, lè sa w imilye l. Men a di ke si moun nan adrese w, sa ka rive m pa kanpe nan kan l lan, m fè l pou amou Bondye, m gen dwa mande m sa epi m ba li l. Ou konprann sa m di w lan? Men sèlman m pa kanpe nan bò l la nèg konsa san m pa al avè l. M konprann sa w di a, men fason w ap pale a, On vagabon konsa monchè. Non, e pa kesyon. M p ap janm dakò avè w. W ap dakò avè m? Non, m p ap dakò avè w. Fò w dakò avè m. Ou konprann sa m di w lan? Non, m p ap janm dakò avè w, w ap pale mal menn. M te di w sa deja, fò w pa gade moun sou aparans menn, ou konprann? Jan w ap imilye nèg la anba lakòl, si jodi a w genyen, demen se pou nèg la, ou ka wè jodi a menm jan w ap bay nèg la 25 goud la, demen tou se konsa tou l kapab ba w 25 goud la. Men fason w ap pale a menn, sanble w pa bon gou pou m rete bò kote w ankò menn, ou konprann? M pa di se fache, m pa di m fache avè w, m p ap pale avè w pou sa non menn. Men ou pa ban m gou pou rete menn, m p ap ka rete frè. Paske pawòl w ap di nèg yo, w ap di Non, fòk ou rete. Fòk ou rete. Pa di m John Peter, pa di m konsa JPJ, pral fè w gate zanmi avè m. Non, m konnen, non. Se frè m 100%. Ou sa m di w lan, sa ka rive w kanpe nan kan JPJ a, mwen m pa kanpe nan kan l lan. Non, fason w ap pale a, non, pa gen pwoblèm non. Se pou sa w mèt ale, ou konprann? Se pou sa w mèt ale. Bon vwayaj frè. Pa gen pwoblèm, non, pa gen pwoblèm. On vagabon konsa apa. Ou mèt ale menn. Ah monchè, m pa dakò avè w. Ah monchè, on vagabon konsa apa menn. M pa dakò avè w. Yeah, yeah. Wa rive an byen papa. Ah nèg la li menm menm ko lè dèfwa lè l pase kote m menn, te mèt jan sa ka ye m jere nèg la m ede l tou menn. Kounye a fò l pran pou tokay li menn. Ou wè se son afè w ye papa. Ebyen, pa gen pwoblèm papa. Ma rejwenn ou. M pa konprann ayisyen menm non men. M pa konprann ayisyen menm ditou non. Depi yo konn lonje bay moun nan yo bal 2 goud, 2 goud 25 goud menm yo panse se yon afè yo ye pou sa menm. Sistèm sa menm fò ayisyen retire l nan yo menm wi. M pa renmen fason ayisyen ye menm non mwen menm. Mwen m al lakay mwen papa. Mwen m al lakay. Te vle pran ponya, men m pa gen espwa demen. M oblije ret konsa, tan manyen sa k pa pou mwen. Ret konsa, tan manyen sa k pa pou mwen. M. Kredi fin kraze l. Chak moun m al mande touche yo soti. Kèt mesye, fò m pase bò JPJ a wi, pou m kapab fè yon ti pale avèk misye, paske jan Son sot pale avè m nan, m pa renmen l ditou ditou menm non, paske Son pale. Ah, pa gen pwoblèm non papa. Dakò, respè. One love. Yo, JPJ, sa k gen la frè? Oh, bon, sa k gen apa? Ah, anfòm wi frè. Sa k gen menm, nou pa menm non apa. Ah, nou pa wè menm vre non. Kite mizè, grangou, kalamite, soufrans pa fin avè m menn. Ah, se pa sa non frè. Feblès menn. Ou konnen mwen menm m pa kapab la bro menn. Sa k gen menm, ban m nouvèl menn. Ah, ou konnen, nèg la, nou poze timidman. Ah, sa m pa gen kontwòl ou menm non menn. Ou konnen menn. Nèg la oblije mache menn. Pwoblèm rad menn, dèfwa menn. Ah. Monchè, bagay sa ban m pwoblèm wi menn. Bagay poze rad ou pa ka genyen menn. Sa ban m pwoblèm wi menn. Ou konnen mwen m tankou yon frè pou ou menn. Nenpòt lè bagay yo bon nan men m menn, m ap tcheke menn. Non, m konn sa. M konn sa. M konnen menm depi bagay yo bon ou toujou tcheke m menn. Men, pwoblèm pa lòt ay menn. Dèfwa m konn anvi tire menn. Se fòt lavi menn. W ap esplike m de jan vi sa yo menn. Yo pa pote m, yo pa fè m byen menm non apa. Sa manje m jis nan anndan m menm. E konsa, e konsa. Sa gen de nouvo menm. M pa wè Son non menm. Sa k pase? Son? Ah, se la menm. Dèfwa misye konn ban m yon ti bagay. Misye konn tcheke m menm dèfwa. Lè w pa tcheke m menm. Sa w di, pawòl sa w di a la menm. Se a pou di, sa w pral di m, sa m pral di w la, m pa vle di pou konn se sa. Men monchè, ou konnen depi w pale avè m, se pa bon ou pral di m ap tann depi se pou bon. M prèske pa vle tande pawòl Son nan bouch ou ankò, apa. Sa k gen? M prèske pa vle tande lè yon moun repete pawòl Son nan. Paske misye toujou ap gade moun sou aparans menn. Misye toujou ap imilye moun menn, depi moun nan mande l menn, li panse se yon afè li ye menn. Li toujou panse moun nan pa kapab avanse, moun nan ap bay lavi. Nou konprann sa m vle di w la? E vre. Yes, man. Dèfwa m konn, dèfwa menn kòmsi lè m mande misye yon bagay, li konn pa anvi ban mwen l, men li ban mwen l kòmsi a de kè menn. Men ou konnen, ou konnen menn, ou konnen malere pa konn fè kòlè menn. Ou wè menm cheve m menn, dèfwa m konn bezwen koupe yo menn, m pa ka. Se sa k fè mwen toujou kite l menm jan. Ay, si m gen yon ti kòb, si m al fin koupe cheve, apre sa m ap gen yon kòb. M oblije kite cheve a menn. Sa gen menm, sa misye gen menm? Ah, misye menn. M pa tèlman pou pran pa avèk misye menm, pou jan w te konn ap tcheke misye pou l lage kèk ti mwayen nan men m. M pa ta renmen pou tcheke misye konsa non, ou konprann. Omwen m ta plis bezwen pou tcheke m menm, lè bagay yo bon nan, m ta plis renmen pou tcheke m menm. E souvan, menm ke m pa gen anyen pou m ba w, menm ke yon bagay m ta gen lakay la menm, m ta ba w pase nan bouch ou pou manje, frè. Non, m konnen ou menm, depi kòmsi, mwen menm, ou menm, m pa bezwen mande w, depi m wè w pa tcheke m, sèke m konnen ou pa gen anyen, men m konnen a nenpòt kèl moman ou gen yon ti bagay ou toujou kòmsi, menm si se pa anpil, nenpòt sa l ye a menn, ou toujou voye men sou mwen menn. Men m wè semèn sa ou lage m nèt menn. E misye m te tcheke ki te ban mwen yon ti bagay pou m distrè m menn. M pa lage w. Ou konnen nèg tèlman pa gen tan tou menn, ou konn nèg gen kèlke travay pou l fè tou, se rezon sa tou ki fè nou pa wè souvan, ou konprann frè. Bon, pa gen pwoblèm non menn. Kòm ou di mesye pridan a misye menn pou m pa tcheke misye ankò menn. M ap di w sa menn, pa tèlman fè misye konfyans non menn. Se pa yon nèg pou fin fè konfyans a 100 pou 100 non menn. Men pa gen pwoblèm non. Pa fè misye konfyans a 100 pou 100 non. M ap jere sa menn. Si w gen yon pawòl menn pou t esplike l avè m menn oubyen petèt ou te ka pase pou yon gran paran menn, ou esplike l li. Ou konprann? Men misye m pa tèlman fin esplike misye bon pawòl ou menn. Misye gen yon ti jan ti kout trèt anba menn frè, ou konprann? Misye gen yon ti kout trèt anba menn, men menm, m panse m ap dekouvri misye kiyès moun li ye menm kanmenm. Ou konprann? Enben ok freo, mèsi anpil menn. Pa gen pwoblèm. Enben m gen yon moun m ap tann la freo, m ap pase ba w tchèk pita. Pa gen pwoblèm freo. Mèsi menn, mèsi anpil menn. Ou konnen m ap toujou la pou ou. Enben ok freo menn. Enben n ap wè, n ap wè menn. N ap wè, pa gen pwoblèm freo. Enben ok. M ap ba w bri pita tande. Enben ok, respè zantray. Pa gen pwoblèm. Shit. Konsa menm, jan m te fè misye konfyans menn. Shit, bagay yo di mwen la menn. Bon menn, maye di m pa tcheke misye. Lè bagay yo di mwen menn, kiyès m pral tcheke kounya? E maye, m konnen nenpòt, depi bagay yo bon, misye toujou lonje men sou mwen menn. Shit. E m grangou. E maye pa ban m anyen, m panse li pa ban m bagay. Bon kalamite m ap pase menn, soufrans menn. Se lavi menn. Ouf. Bondye m konnen w ap di yon mo kanmenm. Se vre m chaje relasyon, men youn pa itil anyen. M te gen yon patwon, men misye pa ret sou mwen. M te vle pran ponya, men m pa gen espwa demen. M oblije ret konsa, tan manyen sa k pa pou mwen. M ret konsa, tan manyen sa k pa pou mwen. M oblije ret konsa, tan manyen sa k pa pou mwen. M pito nan konba, tan manyen sa k pa pou mwen. Wi, m ret konsa, tan manyen sa k pa pou mwen. M ap kenbe moral mwen wo. M ap leve tèt mwen pi wo. M ap kenbe moral mwen wo. Menm si Kiyès? Ou pa peye kay la non frè. Antre. Monchè sanble ou genlè bezwen m. Monchè m bezwen w anpil menn. Bon m al pran yon chèz pou ou. Pito w fè sa, n ap pale. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Monchè sa k gen menm ti gason m? Si w pa vini la paske w bezwen m. Monchè m bezwen w ijan papa. Ou gen lapawòl, chèz la, pòt pawòl la ouvri pou ou. Monchè, bezwen m te bezwen w la la menn. Se Widmaer menn. Ou konprann Widmaer? Ti nonm ki toujou ap mache kòmsi, ok. Yeah. Monchè misye toujou ap pale w mal avè m, gran paran. Widmaer, Widmaer pa m lan m konnen wi. Widmaer, konprann Widmaer. Li sou tanperaman nèg la ou gentan wè se yon vagabon. Widmaer, non monchè, Widmaer m konnen wi. Pa fè. Menm mache talè, menm mache Widmaer ap mache, ou pa tande bri pye l non. M ba w konsèy sa. Se nèg sa ou pou plis pè. M pa kwè. Li sou tanperaman nèg la ou gentan wè. M plis pa kwè nan ou ke Widmaer. Depi w wè Widmaer ap pale avè m, ou pa bezwen konnen de bagay, se de ou l ap pale avè m. M pa kwè, jiska mentnan m pako kwè. Depi jwenn mwen sèm lan kwaze avè m nan baz, se mal l ap pale m avè w. Paske Widmaer m konnen an p ap leve tèt gade granmoun, menm timoun li p ap gade nan je non. Fè manti, w twonpe. Ou menm plis ka si yon moun di m yon bagay de ou, m andwa pa menm gade. M di wi ou fè l wi. Pito w pa kwè sa non. Pito w pa kwè sa. Olye pito w kwè nan mwen plis ke misye. Non, dèfwa yo konn di e dlo poze a li yon ti jan bagay konsa men Woodmae m konnen an. Se sa l ye menm. M pa kwè sa. Ay dlo poze se li pou plis pè, se sa l ye menm. M pa kwè sa. Ah bon m di w. Ou ka di m sa w di m lan la m pap janm di w ou pa di l men m pa kwè l, m pa kwè l. Lè m ap pale avè w de John Peter, m di a John Peter li menm sonje yo ka vagabon nan lari a, sa sa pran nan li pap travay pou lavi miyò, sa misye toujou ap di. Oh non vye frè li ap pran pòz gran paran sesi sela ay son nèg pa vle wè ay son vye granmoun sesi sela radòt. Pap janm kwèl non. Mwen konnen tou son bon paran ou konn sa m di w la, paran ki renmen tande konsèy tout bagay di ki lè yon ti jèn vin kote l tou sa, ou konn sa m di w la. Men a di ke mwen pat menm panse yon bagay konsa. Paske misye m toujou. Li wè misye kontre avè m se de ou menm lap pale m. Mwen m toujou ap obsève misye de prè de lwen. Ni de prè de lwen m toujou ap obsève l. Bon m pa ka di w ba w konsèy obsève l non. Wè m ap di w yon bagay ki fò. Tèlman m ap obsève misye, m konn ap di èske misye konn manje, èske l konn benyen, èske misye, èske l fè sa m, sa m konnen lòm bezwen lòm fè, èske l fè yo. Non, ou ka toujou. Pou fason jan m wè misye. Paske m konnen misye, jan m wè misye a, l pa konn manje, l pa konn benyen, se annik gade m gade m pou li menm l ap viv. Tèlman m wè l bon timoun. M ta swete w pa fè misye konfyans. Paske lè m ap gade sou katye a la, si yo ta di m yon bagay de ou, m ka gen yon ti dout, m ka di, ah, li ka fè l vre, oubyen li pa fè l. Non, e pa li ka fè l non, m p ap fè l. Men Woodmae, depi m gade l, m di, ah, bon timoun devan Bondye. E nèg depi m ye m p ap fè l. Non, Woodmae depi m wè l, m di, bon timoun, bon timoun. Pa mete Woodmae nan non nèg de byen, non. Bon bagay. Pito plis di mwen menm m son nèg de byen. Non, mwen menm ou menm, m wè w, e mwen k pou pale w de ou. Ah ok. Non, m ka pale de tèt mwen tou, m ka fè valè tèt mwen tou. Non, ou ka fè valè tèt ou, yo pral pale de ou. E mwen k pou pale w de ou. Non, premyèman, mwen k pou valorize tèt mwen avan. Tande, m ap gade w, depi m ap gade w, m wè w ap vin, pa egzanp, w ap vin sou mwen la, depi m ap gade w, m di kèt. Si m pa t wè w de vizaj, m te ka menm kouri pou ou. Ou konprann, nan sans sa, big gason. Kiyès sa k ap deranje m lan? Wi m ret konsa, tan mwen sa k pa pou mwen.